Nou se Casimir Dunel, w ap tande emisyon pa w ki antre lakay ou, Fishers of Men. Frè m ak sè m, n ap viv nan yon moman ki difisil. Moman yo vrèman, vrèman difisil. N ap viv nan yon moman kote tout sa ki pa bon vin konsidere kòm bagay ki bon. Tout sa ki negatif vin konsidere bagay ki pozitif. Tout sa ki mal vin sanble parèt kòm byen. E tout sa ki byen vin parèt kòm bagay ki mal. N ap viv nan yon moman, tout sa ki anòmal vin parèt nòmal e tout sa ki nòmal vin parèt anòmal. Ou kapab remake n ap viv nan yon mond kote non sèlman bagay difisil, lèzòm vin frajil, lèzòm vin menm parèt enposib pafwa. Ou kapab reflechi kèlke minit, yon moun fè aksidan, l ap neye nan sann, olye moun ta vin pote l sekou pou vin ede l soti nan machin nan oubyen nan aksidan an, moun tou pwofite ap fè foto, ap fè videyo pou poste l nan Facebook, nan YouTube pou yo ka fè kòb. Ou wè ki mond w ap viv? Ou reflechi lè moun ap soufri, moun ap ri. Lè moun nan soufrans, nèg kèlke nèg kontan. Lè moun nan tray, nèg fè fèt. Se mond sa n ap viv la. Lèzòm vin parèt enposib pafwa. An nou gade sa Labib di osijè sa, kote n di w moman yo vrèman difisil. Lapawòl de Dye nou di nan 2 Timote chapitre 3 le vèsè premye a kontinye, li di, Sache que dans les derniers jours il y aura des temps difficiles. Bib la gentan ban nou mizangad. Moman yo ap vin difisil. Pa met nan tèt ou bagay yo ap vin pi fasil, chak ane k chanje, ane pral chanje, bagay yo ap vin pi fasil. No! Labib gentan ban nou mizangad. Sache que dans les derniers jours, il y aura des temps difficiles. Lavi ap vin pi difisil sou latè. Sa k fè lavi ap vin pi difisil? Paske li di men kòman lèzòm ap vin ye nan dènye tan. Li di, premyèman, lèzòm ap vin egoyis, fanfawon, oten, kriyèl, rebèl a lè paran, engra, irelijye, ensansib, delwayo, kalomninatè, kriyèl, enmi dè jan de byen. Se konsa Labib dekri kòman lèzòm dènye tan ap vini. Li di y ap trèt, y ap anpòte, anfle dògèy, aimant le plaisir plus que Bondye. Li di, ayant de l'apparence de la piété, mais reniant ce qui en fait la force. Bib la ban nou mizangad. Li di nou, éloignez-vous, éloigne-toi de ces hommes-là. Pwen. Frè m ak sè m, lavi ap vin pi difisil. Nan yon mond kote lèzòm mechan nan nivo sa, kote mond lan ranje kò l pou lavi w difisil, ou bezwen yon pwoteksyon. Ou bezwen gen yon sekirite. Nou gade, pa gen sekirite nan mond sa a non frè m. Nou reyalize, ou ta di gwo peyi, ann di pa egzanp Lèzetazini pa egzanp, e gwo peyi, gen sekirite, gen limyè, gen tout bagay, gen sekirite, gen stabilite. Wi, se vre, men a kèlke pa, pa gen sekirite vre. Yon jèn timoun gen dwa antre nan yon lekòl la avèk yon zam li, gwew, gwew, tire tout moun. Lèzòm vin mechan. Lèzòm Tan y ap fè mechanste, mechanste vin kouvri lèzòm plis chak jou. Ou bezwen gen yon pwoteksyon. Ou menm k ap mache san pwoteksyon, men ba w yon remèd. Remèd la, oubyen solisyon an, oubyen sèl sekirite mwen menm avè w nou genyen, nou bezwen kache tèt nou anba zèl Jezi. Nan mond sa a, kote lavi ap vin pi difisil la, ou bezwen bay Jezi kle lavi w. Se sèl asirans. Se sèl kote ou kapab kache tèt ou. Se sèl kote ou kapab asire w, sizanka pa ka nenpòt bagay ki ta pase, pou w ka gen yon sètitid ou gen lavi etènèl. Bay Jezikri lavi w frè m ak sè m k ap tande. Li pa pridan, li pa saj pou w ap mache nan mond difisil sa a, pou w ap mache kote lèzòm mechan nan nivo sa a, w pa gen yon sekirite, san w pa gen yon pwoteksyon. E m ap di w, frè m, sè m, yon ti mouchwa wouj, yon ti gad yo te ba ou, sa yo pa ka pwoteje w vre, frè m. On ti mete granmoun sou ou pou pa pran bal, sa pa ka pwoteje w vre. Tout nèg yo di ki pa ka pran bal, tout nèg pèse, tout nèg pran bal, tout moun mouri, tout moun ka mouri. Sèl pwoteksyon ou bezwen, ou bezwen yon sètitid, ou bezwen yon pwoteksyon, ou bezwen kache tèt ou anba zèl Jezikri de Nazarèt. Se sèl pèsonaj ki ka pwoteje w reyèl. Se sèl moun ki kapab ba w la sekirite etènèl, ki kapab ba w la sekirite pandan w ap viv sou latè. Ou bezwen kache tèt ou anba zèl Jezi. Ti gad pa ka pwoteje w. Ti mouchwa wouj pa ka pwoteje w. Ti masonlòj pa ka pwoteje w. Kèlkeswa ti bagay sa l ye a, anyen, le secours de l'homme n'est que vanité, mais avec Dieu, nous ferons des exploits et écrasera nos ennemis. Sèl moun ki kapab pwoteje w, frè m ak sè m dans le Seigneur, ou bezwen kache tèt ou, ou bezwen sekirize tèt ou anba zèl Jezi. N ap viv nan yon mond ki difisil, ki menm parèt enposib, kote lèzòm vin pi mechan, kote moun pa kè pou moun, kote moun pa ba moun bouyi gaz pou yo. Ou bezwen sekirize tèt ou. Ou menm k ap mache d'une façon bénévole, san w pa gen okenn pwoteksyon, m ap ankouraje w, ba Jezi lavi w. Jezi renmen w. Nou vin di w Jezi renmen w. Jezi renmen w. Jezi vle ba w lavi. Li vle sekirize lavi w. Nan mond sa, kote nèg pou dan griyen, nèg lage yon nèg atè. Pou dan griyen, nèg eseye bagay sou ou. Pou dan griyen, nèg vide nèg atè. Sekirize tèt ou. Kache tèt ou anba zèl Jezi. Ou menm ki poko bay Jezikri lavi w, ou menm ki poko asepte Jezikri, asepte Jezikri se menm jan avèk ABC. Premyèman, ou bezwen admèt ke w se yon pechè. Tout moun fè peche. Nou tout fè erè, nou tout fè gaf. B, ou bezwen kwè. Kwè se sèl moun ki kapab pwoteje w, sèl moun ki kapab ba w la sekirite etènèl, sèlman Jezikri e Jezikri sèl. Ou bezwen kon, C, ou bezwen konfese ak bouch ou ke Jezikri è le Seyè. Frè m ak sè m, N ap ankouraje w. Moman an difisil. E m ba w garanti, moman ap vin pi difisil ojoujou. Lè se pa viris, lè se pa pandemi, se yon lòt koz. Se lagè, se lafen, se lafamin, se kriminalite, se tout yon gam de bagay ki kondisyone ansanm pou rann lavi moun difisil sou latè. Ou bezwen kache tèt ou. Ou bezwen sekirize tèt ou. Ou bezwen Prezève w tout sa k gen pou vini. Bay Jezi lavi w. Bay Jezikri lavi w. Se sèl pwoteksyon w gen. Se sèl garanti mwen menm avè w nou gen. Se te zanmi pa w, frè w, zanmi w, Duniel Casimir. Ou t ap tande emisyon pa w ki antre lakay ou, Fishes of Men. Kache tèt ou anba zèl Jezi. Ke Bondye beni w. A la pwochèn.